Kounye a menm, Paola menm kòm entelijan, Paola retire kò l. Kounye a lè Paola retire kò l, Ana rete. Kounye a Ana menm ki fin wè ke pa gen anyen k rete ankò nan JPDX, kòm pa konn kote l ap antre a. Ana gade l wè jan Steph ap viv anndan an. Li wè jan Steph ap woz anndan an. Epi li santi nan relasyon Steph la, toujou gen ti pwoblèm. Steph pa fin alèz. Ou konnen Steph renmen kriye, Steph emosyonèl. Dèfwa, lè Steph jwenn yon ti chaj, l al kriye ba Ana, Ana menm ap fofile kò l pou l al pran de ne nan men bòs la tou. Lè Steph wè Ana, se sou pran nèg la Ana ye. Steph fout Ana deyò. Se jan ou sot tande l la, anpil zen nan lari, Steph, Ana, epi Paola. Nou gen zen bèl anfan tou nou gen pou n pot pou ou sou chanèl sa. Rete gade videyo a jiska lafen pou w mete opinyon pa w nan kòmantè a pou di m kòman ou menm ou t ap reyaji si w te nan plas Steph. Pa bliye ou sou Kout Eklè Pwodiksyon. Kaka, bon zen m ap ban nou la. Steph fout Ana deyò. Ebyen, Steph fout Ana deyò. Steph fout Ana deyò. Se Ana li menm, Ana li menm, Ana ta ranje l la, Steph fout Ana deyò. Bon zen m ba nou la wi, Steph fout Ana deyò. Ana te soti la pou l te pran, pou l te pran, pou l te pran, pou l te pran ti, on de ne. Ou konprann? Paske l wè Steph ap byen pase. Li soti pou l pran de ne, men bòs la li menm, tchwe l rache l, li pa wè lòt fanm ba Steph. Paske Steph nice. Si w wè Steph de fas, e bagay ou pa ta ka konprann. Se pa sèlman dè, e pa dè telefòn non, non Steph bèl. Steph bèl anpil. Bèl timoun. Bèl ti kò, bèl ti bagay. Ou konprann? Ti bèl ti sansib. Ou konprann? Sa vle di se yon ti diri lakrèt chode. Pa konn si nou konn manke diri lakrèt. Bon ti lakrèt chode. Sa vle di bòs la gentan rive la, li di bon wè mwen m stab. Oh, sa byen la cheri? E sa byen? Sabribi! Ah, m pa wè sou la my love, m pa wè sou la. Ah, m pa wè, m pa wè konsa Sabriana. Lage yon vye bagay ou konn lage yo, lage yon vye plonje, chache yon vye bagay ou yon vye pistolè, fè m wè w. E mèt cho ye, fè m wè w cheri. Ou ap voye 1500 moun kanpe la kounya la, m pap ka wè w cheri. Lage yon vye bagay fè m wè w boubou. Ah, e vye mèt cho ye, ou konprann e vye mèt cho ye. Ou konprann? Kounya la, al mande Ana kòman l fè deyò. Se Steph ki fout Ana deyò. Kounya fi a kap kriye a, m pral pale avèl, m pral pale avèl, m pral pale avèl. Fi kap kriye a kounya, m fin pale avè Steph. Mwen menm m pa di Steph antò. Men kounya fi a m pral pale avè fi a tou. Makout, al sou paj fi a, fi a rele Makout 730. Al sou paj li a nan pral poste tout bagay yo. Fi a rele Makout, al sou paj li a, li gon paj ki rele Makout 730. Makout 730. Ale sou paj Makout 730 la nan pral bagay. Tande byen. Kounya ou menm tou fanm sa. Banm pale avèw Akrina, banm fè w pale avèw. Eh banm fòm fòm pran kont ou. Pase m pap ka kite m pap ka fin pran Steph. M fin bay zen an mwen fòm pran nou. Kounya m pral jije nou la. Vin banm fè w pale avèw Akrina, banm rale Akrina sa m fè w pale avèk Akrina sa. Tande byen. Banm fè w pale avèw Akrina, tande byen. Si ou gon nèg lakay ou. Ou wè lap plede vire agoch, toune adwat e se pa premye fwa ou nan jan de sitiyasyon sa yo, se avèk nèg ou pou pale cheri. Se avèk nèg ou pou pale manman. Tande byen cheri, se avèk nèg ou pou pale. Rale mari w bet chita, gade nan relasyon si gon bagay ki pa mache. Paske nou gon jan nou konpòte nou pa bon. Depi nou fin fon sèl grenn pitit la, nou mete nou kite kòd tete nou, kòd tete nou blayi, nou pap nou pap mete bon ti rad sou nou anndan kay la, koulya nou tounen granmoun, mete yon seri de gwo wòb sou nou, se nòmal ki fè ke nèg pral wè nan lòt ti jèn, lòt ti jèn fanm. Men lè nou kenbe, lè nou fin fè pitit kenbe standa nou, ou pa konprann? Gade Nikita la, ou mèt di tout bagay Nikita kenbe standa l menm lè nap di l granmoun, Nikita kenbe standa l. Hein, nou fin gon jan lè nou fin fè pitit, Nou lage kòd tete nou blayi, nou bay timoun nan tete, nou kite kòd tete a pandje rive sou vant nou. Kounye a la nou bezwen pou gason ret avè nou. En nou bezwen pou gason vin fè esklav nou anndan kay. Kounye a nou bezwen pou gason ret. Depi kilè apre pòte vach te chè? Apre pòte vach pat janm chè non e jan w kenbe kò w la wi. Tout fanm ou wè nèg rete nan relasyon avè l apre 2 pitit, 3 pitit, e jan l kenbe kò l la wi. Kounye a lage kò w tankou se yon vye akrena anndan kay la, vye rad sou ou tout lasent jounen, vye pachiman sou ou, ou pa pral nan djim, ou fè vant ou gwo pase vant bobori, ou konprann, ou ret anndan yon kay tankou se yon pil san anndan vant ou, ou pa pral ranje kò w, kounye a lè vakabon an soti li menm, li jwenn yon grenn nan lari a, tèt mouda l anlè, ou konprann, tèt mouda l anlè, li jwenn ti vant li byen nòmal, li jwenn yon tete nice B, ou konprann, li jwenn yon tete nice B, li jwenn yon mouda, mouda kiyès m te ka pran la? Ban m gade m wè, li jwenn yon mouda, yon mouda Blondedy, epi li jwenn yon ti vant tankou se ti vant Rutshelle. L ap tounen nan kay la ankò? Ou fou. Ou fou. Depi kilè joure fanm te konn kenbe nèg nan relasyon? Joure fanm pa kenbe nèg nan relasyon papa. Batay pou nèg pa kenbe pa batay pou nèg al joure fanm deyò pa kenbe nèg anndan relasyon. Se ou menm ki konnen ou gen mari w depi 16 ans ou fè pitit avèk li, se ou pou konnen kisa bagay la ye, se ou pou konn kijan pou jere kò w anndan kay la. Men mache met met vye rad sou ou tankou pachiman, vye granmoun, vye avadra, mache met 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 tankou pachiman, vye chet sou ou, ou konprann, ou pa pral nou pap benyen, ou konprann, nou pap nou pa pral nan gym, nou pap fè kò nou, nou pa pral fè zong nou, cheve nou sal, nou gon vye lens nan tèt nou depi konbyen mwa nou pap soti, ou konprann, epi se lè sa nou konn a nou vin konprann ke nèg pral ret avè nou, pa fè sa. Nèg la son bòs li ye. Nèg la son bòs li ye silvouplè nèg la son bòs li ye nèg ap wè nan bout nan tete doubout se ou pou aranje w pou toujou met mari w update bet ti bikini anndan kay la e soti al fè ti vakans ou jere kò w bet ti pantatch ou la lè nèg ap antre bay nèg la tiz pou l pa wè nan fanm deyò ase gen nèg gen fanm ki gen nèg ki renmen sa hein gen nèg ki gen nèg ki gen moun ki renmen sa ebyen Ae malgre sa Jasha sipoze kite tiktok pandan ap pale avè nou la malgre sa Jasha ba nou tiktok la blanch malgre tout sa map diw la Jasha paske si vye Jasha ka jwenn yon moun ansent li la vye Jasha ka jwenn yon vye yon vye akreno yon vye akreno ansent li la èske ou konprann si vye Jasha ka jwenn yon vye akreno plenn li la ou konprann ou menm ki etazini se aranje w bete kòw al nan gym fè kòw ranje kòw byen nòmal pou nèg la wè nan ou Pa vin mache joure, joure jèn fanm. Ou konprann? Ou non vin tankou, vin tankou, vin tankou son vye akrena kap mache joure. Ou son tankou son dezespere zozo, ou dezespere gason. An bon pale avèw, banm, banm, banm fè w kase met nan moto. Ou vin tankou son dezespere kap mache joure fanm. Hein? Ou pa ka konsa. Ou pa ka konsa. Ou pa ka konsa. Ou vin tankou yon vye dezespere kap mache joure gason, kap mache joure fanm pou gason. Ou konprann? Ou pa ka konsa. Ey, m gen enpresyon ou pa yon bèl fanm non paske si w t yon bèl fanm, ou ou pap janm wè Blondedy ap mache joure moun, bon, ou ka pran yon fanm tankou Florence pou l ap mache joure joure moun poutèt poutèt Malon, ke Malon ale, ke Florence rete, w ap wè Florence yon bèl fanm li ye, l aranje kò l al kenbe timing li, kenbe standa l, apre tout pitit, Blondedy kenbe standa l, gad Fednaelle, Fedna kenbe standa l, gen anpil fanm sou TikTok k ap kenbe standa yo, hein, lè w pran, lè w pran, lè w pran, lè w pran vye Dora, hein, vye Dora konn ap ka met Dora nan klas bon moun, ou wè Dora malgre l fè tout pitit, ou wè Dora kenbe standa l, lè w gad tèt mouda Dora, Dora di w anvi manje m. Ki nèg kap pran Dora pa renmen Dora? On a mwen mouton kou son vye dezespere zozo, on vye dezespere gason. On a wap mache, wap mache kriye, kriye pou nèg tout kote. An yo pran nèg mwen, Steph kite nèg la, Steph bèl pase w. Ou mèt kwè m ou son vye akrena. M poko wè foto w men jou m wè foto w map poste foto w. Konprann? Map poste foto w. Pa vin mache kriye pou gason sou tiktok. On a nou nan venteyinyèm syèk, pa manke gason nan lari a, on nèg kite w pou yon lòt. Pou yon lòt. Ou konprann? Pou yon lòt. Bay, konprann pran yon lòt. E 21 syèk nou ye, yon fanm kite w, pa bezwen al nan kouri tchwe tèt ou, pran yon lòt fanm. Konprann, pran yon lòt fanm. Yon nèg kite w, pran yon lòt nèg. Pa rive nèg ap di yo, yo brize kè nou, n ap brize kè yo, n ap damou. N ap brize kè, n ap damou. Mwen menm yon fanm ou kite m jodi a la, demen se vè lè w te gentan ale, m gentan ranplase w lontan, m pa m pa vin dòmi avè sikatris fanm sou lestomak mwen. Kote m gen kè? Kote m gen kè m pa vin dòmi avè sikatris fanm sou lestomak mwen? Kote m gen kè m pa vin sipòte sikatris fanm sou lestomak mwen? Ou kite m jodi, demen se menm m ranplase w. E on voryen, on voryèn ou te ye, on pa itil ou te ye. Retire kò w la banm mete yon lòt moun. Ah. Ah bagay sa la. Retire kò w la banm mete yon lòt moun. Ah bagay, on voryèn ou te ye ou pa itil. Retire kò w epi banm mete yon lòt moun. Bagay madanm nan chita ap mache kriye pou gason. Oh Steph ki te marye m an repo, si w poste nèg sa sesi sela ba. Cheri, ou jwenn avèk on Steph ki son ti saj. Ke Bondye tande m, si t avèk on fanm latibonit ou jwenn, li t ap poste nèg la, li t ap moutre w l pran nèg la nèt. Bon gen fanm ou fè sa la. Gen fanm pou sèlman ou site nonl avèk maril. Li moutre l pran nèg la lanmou cheri. Ou wè ou wè ou wè ou konn bouzen bouzen. Ou wè ou wè tande. Madanm sa banm bon pale avèw. Madanm sa banm bon pale avèw. Ou genlè poko ou genlè poko konn sak talè tann mwen timoun tann mwen. Makòm. Alo. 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 E m live wi la. Fè m pale avè Chikita silvouplè. Chikita men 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 manman w men manman w. Vin pran telefòn nan. Men al pa dèyè chanm nan pa dèyè chanm nan. Alè, kounye a la e sa k pase? Ou vin la vin nan mache kriye. Bagay sa yo pa nan kriye pou fanm ankò. Venteyinyèm syèk. Chache gason chache fanm. Plen fanm nan lari a. Plen gason nan lari a. Si w gade w wè fè eksperyans avèk gason twòp fè madivin. E grant mòd. Fè madivin. On nèg ou gade ou pran twòp fanm, chak fanm ou pran ou brize kòw, fè masisi, bleng dengendeng. Bwa nan tou koko l ye, mwen menm m pap janm fè wout tè a men si w vle fè wout tè a fè wout pa w. An mwen anmède sante moun. E grant mòd, lavi w se pa w, fè sa w vle a lavi w. Ou konprann, ou vle pran gason, pran gason, ou vle pran fanm, pran fanm. Lavi w se pa w, fè sa w vle a lavi w. M pa konn anyen. Lavi nou se pa nou, fè sa w vle a lavi w. E ben ki bagay radòt sa. Ou chita la ap mache kriye, bagay sesi. Gen fanm latibonit, Si se fanm peyim ou fè sa ou fè travay sa la, yo tap moutre w pran nèg la yo met nèg la chita cheri. Ou poko konn sa ki rele okipe gason, son akrena w ye wap mache kriye pou gason, yo tap moutre w pran nèg la yo met nèg la chita epi yo jere sa pou yo jere avè nèg la. Yo bal on standa. Ranje kò w, ranje kò w vye akrena, ranje kò w. Ou pa ka nan Etazini la, pou ou nan Etazini ou gen 16 an avèk yon nèg, pou w ap mache kriye pou li jiska mentnan. Si w pa te regle anyen avèk lavi w, e pa kounye a w ap regle avèk lavi w. Ay, fò m pale w sa tou. Paske Steph kote l ye a la, pa t dwe rele nèg la. Ou konprann, se ou ki te di l al ede l, m ka konprann vrèman pandan l al ede l, ou konprann, pandan l al ede l la, li jwenn yon ti bokit siwo, l foure men l, li pran, li antre. Tout moun t ap antre kò w la. Pa gen moun ki pa t ap antre kò w la. Men mwen k ap pale avè w la la, pandan w wè m selibatè la, m byen bezwen yon vye akrena. Hein, m byen bezwen yon vye akrena, yon vye fanm. Ou konprann, m byen bezwen yon vye fanm mwen, la pandan m ap pale avè nou la. Alè m selibatè lontan m ap bat lapwèt, m bezwen yon vye fanm. E degaje nou rive sou mwen. Konprann? Antre nan inbox mwen, ekri m, di m nou renmen m. Degaje nou rive sou mwen paske mwen m pa konn anyen. Konprann? Degaje nou. Degaje nou. Nou konnen. E mwen menm, apre ta m gen lè m renmen, m afiche m, m ap damou, m ap poste sou TikTok, m ap poste sou Facebook. Pa konprann lè m fin poste w, panse se ou k sipèsta. E mwen k sipèsta, mwen k poste w. Ou fè yon kaka tou m voye w ale, demen se m poste yon lòt fanm. Ah. Ah. Ou fè yon kaka w ale, demen se m poste yon lòt fanm. Rèd. Lòt fanm nan fè yon tenten l ale tou, apre demen m poste yon lòt fanm. Ou fè, ou ret, ou vin pou 3 mwa, w ap fè 3 mwa. Ou vin pou 1 an, w ap fè 1 an. Ou vin pou 2 jou tou, w ap fè 2 jou cheri. Apre 2 jou a, m ap pran yon lòt fanm, m ap poste l pi rèd. Y ap brize kè m, m ap damou. M ap bay kou, y ap damou, n ap damou, n ap fè bagay. Pa konn anyen. Ay wi, ranse. Bon, antouka guys, nou konnen show peyi a deja, show pèp la, 8 è 50, 8 è 50, yo bèl show, bèl, bèl show. Oye, bèl show. E bèl show k ap fèt, bèl show timoun. Ou konprann? Dam nan mache la, l ap joure, l ap, li tout anba tout live. L anpeche tifi a, tifi a viv. Pa anpeche Steph viv pou mwen. Steph e moun pa m li ye. Ou konprann? Steph se yon tiktokèz li ye, m pa pral vle ba l frap paske li malad nan kè timoun. Steph fè opresyon. Ou konprann? Se yon ti pitit ki pa ka kenbe strès. Pa strese lavi Steph pou mwen nan Mexico, silvouplè. Pa strese lavi ti pitit la pou mwen nan Mexico, tanpri souple. Kite l viv lavi l. Se mari w la ki te chache poul li, li wè l se yon bon ti vyann ole, se yon bon ti kòk peyi, yon bon ti kòk peyi. Se mari w la ki vin nan ti kòk peyi a kite ranpale avèk mari w la. Viv Steph. Tande byen. E pa m chanje pawòl, sa vle di m chanje pawòl kòm m chanje pawòl la. Sa vle di la, m te janm pale, m te janm joure Steph, m tèlman m chanje pawòl. Ki pawòl m chanje a? Ki pawòl m chanje a? Steph te voye rele nèg a kote li a la? E pa zèl non k tonbe timoun, e pa zèl non. Mwen m met bagay la kote li a, m dwat. E konsa menm m dwat. Pase fi a pa ka mache kriye tou. Fi a pa ka mache kriye tou. Fò n rele, fò n, moun k ap di zèl la tonbe a, fò n rele fi a pou n di li sispann kriye. Se standa l pou l jere. Ou pa wè tout moun ap jere standa yo? Ou pa wè tout moun ap jere standa yo? Nou genlè pa wè tout moun ap jere standa yo, standa l pou l jere. M pale nou la, vin bay la. Nou genlè konprann la, m ta pral vin kraze Steph la. Steph atè a li avè m, papa. Steph atè a, Steph avè m. M pap vin kraze l la. Mèsi dèske w te gade videyo a jiska lafen, pa bliye kòmante, pataje.